Alicia, fout ou deyò isi a, kite lakou a ban mwen! Pa gon pa! Pa gon pa m ap fè la! Pou sakrifis m konn fè nan relasyon sa, kounye a pou pran valiz mwen pou voye deyò, san m pa konn poukisa? Cheri, toutotan w pa di m poukisa la, m p ap soti! An Alicia! An pou derespektan sa w fè ansanm avèk mwen, ou pa konn sa w fè a? Killing is my hobby. Ou wè se yon aksyon derespektan w fè? Se yon aksyon mank de respè? I want problems always. Derespektan w? Mwen menm? Pou sa m fè pou ou, kounye a w di m derespektan w? Ban m di w grenn bagay. Nou vin la, ou gentan jwenn manje sou tab. M chofe dlo kite pou ou pou w benyen. Leswa. E sakrifye w sakrifye m. Ou di m sou do. Ou di m sou vant. Ou vire m agoch. Ou vire m adwat. Ou di m back shot. Se sa w plis renmen, m ba ou l. Ou pa janm mande m si m fatige. Mwen menm se paske m renmen w, m fè tout sa m konnen pou m fè pou relasyon sa ka rete. Kounye a pou valiz mwen mete m deyò. Epi sa k kanpe w. E sa k pi mal la ankò, menm a lòt gason m pa pale. Ki respè m pa ba w ankò? Kisa m pa fè pou ou? Se sèlman aksyon sa yo ki montre ke w gen respè pou mwen. Se sèlman sa yo ki pwouve ke w gen respè pou mwen, pa vre? Pandan ou pa menm sansib pou vant mwen. Pa sansib pou vant ou ankò? Kisa w te vle m fè pou ou? Ou pa vin la ou pa jwenn manje? Ok, ban m di w yon bagay Alissa. Ou wè mwen menm, m pa p ret avèk okenn fanm ki pa sansib pou vant mwen. Fout ou deyò isi a! M p ap pran pa! Toutotan ou pa di m poukisa pou w mete m deyò. Ou bezwen konnen? Wi. Ou bezwen konn pou ki rezon? Ou bezwen konnen Alicia? Tann mwen la. Ok, Alicia, ou wè? Ou wè si w te sansib pou mwen, mwen t ap fè gwosè derespektan sa. Kisa m fè? Ou fout mete dlo nan graten an. Never leave. America we know.